Oh, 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 baby girl. Sanble w ap kriye ti cheri. Sa w genyen? M gen pwoblèm. Oh, ou gen pwoblèm? Sa w genyen cheri? Sa w genyen? Pale avè m. Pale avè m, ou ka pale avè m. Ou ka konprann mwen m sòti travay, epi lè m rantre andan chanm nan, byen fatige, mwen jwenn mari m avèk yon fi anwo kabann nan. Oh, mari w jwenn avèk yon fi anndan kay la? Wi. Pandan ou menm ou t al travay? Oh, sa mari w fè menm? Kisa misye fè? Bon, ou ka konprann lè yon fi, yon gason sou yon kabann, ou konn kisa k ap pase? A vle di y ap, ya m konprann. Oh, eskize, eskize, m konprann, ou gen pwoblèm. E mari w, li travay, sa misye fè menm? Sa misye fè pou l viv? Misye pa fè anyen, se mwen k ap peye tout bil anndan kay. Oh, oh, ah, se ou menm k ap, oh, oh. Ou menm k ap travay, ou menm k ap fè tout bagay, k ap peye kay, fè tout bagay. Oh. Enben, ou pa bezwen kriye, ou konprann, ou pa bezwen kriye, siye dlo nan je w, ou konprann, kenbe sa pou mwen, kenbe sa. Siye dlo nan je w, ou konprann. E, Bondye vini nan tout fason, ou wè sa m di w la? Bondye vini nan tout fason. Bondye vini nan tout fason, yon bèl timoun tankou w pa ka kriye. Ou wè sa m di w la? Ou konprann? Sa vle di, mari w p ap travay epi ou jwenn li ap. Wi, m jwenn li sou kabann ak yon lòt fi. Ayayayayayayay. Epi ou menm k ap travay fè bay tout kay la, sa l gen bezwen nan kay la, pa vre? Lavi sa mesye, lavi a dwòl ti cheri, ou konprann? Men ou konnen Bondye vini nan tout sans. Ou konn tande pawòl sa? E Bondye vini nan tout sans. Sa vle di gen Bondye, gen Jezi sou tè a, ou wè sa m di w la? M panse w t ap ban m youn ankò. Oh, ou bezwen toujou? Wi. Bon, nou pa gen pwoblèm. Ap ba w wi, ou konprann? Oh, shit. Bon, pa gen pwoblèm la. Nou ka achte lòt, ou konprann? E ou vle toujou? Wi, m vle youn. M panse w t ap ban m youn ankò. Bon, ou konnen, ban m gade. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. Ay, ay, ay. Non, m ap ba ou, wi, bon. Pa gen pwoblèm. Ou di mari w p ap travay, pa vre? Non. Bèl timoun tankou w cheri. Ou pa ka gen pwoblèm, ou konprann? Ou pa gen pwoblèm, ou konprann? So, m ap jere w, sa m di w la, ou pa gen pwoblèm. Ou di ou vle toujou, ou konprann? Wi. Yeah, m ap ba ou. Ou konprann? Enben, ou konn sa w ap fè? Enben, mete nimewo w la, ou konprann? Epi, ou pa di ou vle, men pran, mete nimewo w, ou konprann? Non, non, mete nimewo w. Fè rapid, fè rapid, fè rapid. Ou pa bezwen pè, ou konprann? Ou pa bezwen pè. Ou konprann? Ou pa bezwen pè. Ou wè sa m di w la? Ou pa bezwen pè, mete nimewo w. Wi. Ou pa bezwen pè, lajan, mesye, ou konprann? Lajan. Ok, kòman w rele ankò? Kòman w rele ankò? Mwen rele Kency. Kency. E ou menm? I'm gonna call you Kency. I'm gonna call you Ken, Ken. Ok. So, DJ Bwen. Ou pa di m non, bro. DJ Bwen. DJ Bwen? Ok, yeah. M kontan konèt ou. Yeah, you better put your number here, right? Ok, nimewo la? Wi. Ou si? Wi. Ah, porque yo te voy a llamar, ok? M ap tann apèl ou. Yeah, you need more money? Ou vle plis lajan? Anpil. You know? No problem. Ou wè sa m di w la, so. Ou konprann? Byen nenpòt lè. I'm gonna call you, baby. I'm gonna call you, baby. Ok, m ap tann apèl ou. Yeah, I'm gonna call you, yeah. Alright. Hey, pa sou nou. Yes. I'm gonna call you, baby. You look good. Bye. Yeah.